Donk, men kòman pou nou gade videyo yo, yon fason pou nou ka gade yo de fason efikas e efisyan pou nou ka jwenn yon bon rezilta. Donk, ou imajine w, si w ap gade gen de videyo, ou sipoze gade avan ou gade yon lòt. Sètadi, gen yon lòd pou gade videyo pou ka byen asimile enfòmasyon ki ladan yo. Poukisa? Pa egzanp, si w al gade yon videyo sou Code One Rewards, sepandan ou potko janm konn anyen ki gen rapò avèk Streamline Bonus, ou pa menm konnen binè, ou pa konn matching bonus, ou pa konn anyen. Dikou, ou pral vin fokis, kòmsi sèvo w ap gentan kapte sa ki gen rapò ansanm avèk Code One Rewards la, ou pral panse se la ou pral fè lajan, sitou si w pa byen pran san w pou gade videyo a. Tankou mwen menm lè m ap gade yon videyo yon kolèg ka lage sou chèn li, m pa pral pran san m pou m gade tout videyo. Jeneralman, mwen just avanse l, mwen gade kèlke segond ladan l. Ou menm ki pa konnen tout enfòmasyon konsènan biznis la, li enpòtan pou pran san w pou byen gade tout videyo a depi nan kòmansman pou rive jis nan fen. Nou ap pwopoze w yon lòd ou kapab respekte plizoumwen prèske a 90 pousan se lòd sa menm pou respekte pou ka byen konprann Code One. Sinon, w ap vrèman gen dimal pou konprann kòman Code One fonksyone. Premyèman, ou genyen pou gade yon videyo sou prezantasyon jeneral konpayi a, sètadi kisa Code One ye, nou konnen nan prezantasyon jeneral la, nou ap jwenn kisa Code One ye, nan ki sektè daktivite yo ye, kisa ou sipoze fè pou fè lajan nan Code One, epi y ap prezante w byen rapid diferan bonis yo san ke moun nan pa oblije rantre nan detay. Lè w fin gade videyo prezantasyon jeneral la, ou gentan gen yon ide global de nan kisa antrepriz la ye, kisa ou sipoze fè pou ganye lajan ladan l, etsetera. Kounyela, ou pral rantre dirèkteman nan plan de konpansasyon an. Plan de konpansasyon an, kisa l ye an pasan? Code One gen yon plan de konpansasyon ki ekstraòdinè, ki sanse demake l konplètman de konkirans lan, ki pèmèt moun ka rive ganye anpil lajan nan siklaj yo, minimòm 18 ewo jiska 900 ewo ou ka rive fè nan yon siklaj, depi w genyen kantite pwen ki koresponn ansanm avèk li a. Se ekstraòdinè, nou poko janm wè sa nan okenn lòt MLM. Lè w fin gade prezantasyon jeneral la, ou prale nan chak grenn videyo ki nan plan de konpansasyon, chak grenn bonis ki nan plan de konpansasyon an. Premye bonis ou sipoze gade, e la lòd la vin trè trè enteresan, ou sipoze ale pou konprann kòman binè lan fonksyone. Nou mete l nan lòd bonis nou konsidere ki pi enpòtan nan Code One yo. Lè w fin gade binè lan, ou pral gade matching bonus lan paske se li menm ki dezyèm bonis ki pi enpòtan nan Code One. Lè w fin gade matching bonus lan, ou ka al gade fear of loss la, byen antandi. Konsa tou, fear of loss la, si sa depan de kòman ou vle oryante moun ki fiyèl ou a. Si ou vle pou l ta ganye fear of loss la pou l ka fè yon demaraj rapid, ou ka ba l gade anvan, men se pa fin nòmal, li ap mye pou ba l gade binè lan anvan, answit pou l gade matching bonus, answit li ap gade residual income nan ki se twazyèm bonus ki pi enpòtan nan Code One. Lè w sot gade residual income, ou al gade fear of loss, ki se bonus ou konnen ou ka rive ganye yon sèl fwa nan konpayi a pandan 14 jou ki swiv enskripsyon nan konpayi a. Nou byen di enskripsyon, nou pa pale de pèyman. Lè w fin gade fear of loss la, ou pral gade Code One Reward, sa yo rele rekonpans Code One nan, ki se lajan Code One peye nou chak 3 mwa, depandan de kantite Code One Rewards nou posede. Nou konnen pou ka gen anpil Code One Rewards, sa yo rele C1 yo, gen diferant fason w jwenn yo, se poutèt sa nou di w, kòm yon lòt videyo ou sipoze gade, fòk w al gade Streamline Bonus li menm ki se youn nan fason w ap rive ganye Code One Rewards yo pou ka vin gen anpil. Nou konnen dezyèm fason an se lè w sikle nan binè, epi lòt fason ankò w rive ganye l ankò se lè w achte package, yo ba ou yo nan package la, lè w upgrade tou yo ba ou nan package, siklaj ansanm avèk matching bonus ou genyen ladan l tou. Donk, n ap rekapitile pou ka byen konprann. Nou di w li mye pou gade videyo selon lòd sa paske li ap pèmèt ou pi byen asimile tout enfòmasyon ki nan videyo pou ka mye konprann kòman tout bonis yo fonksyone paske gen yon sòt de jonksyon ant yo menm, gen ki lye, youn lye ansanm avèk lòt. Èske w konprann? Gen yon entèmedyè ant yo menm, yo lye ansanm avèk lòt. Lè w gade l selon lòd prereki, li ap pi bon pou ou, w ap konprann mye. Se kòmsi ou nan. sizyèm ane, ok? Si ou pa t gentan gade ti pwoblèm yo te konn fè avèk ou nan matematik dezyèm ane, twazyèm ane, katriyèm ane, ou pral tonbe nan sa sizyèm ane a, ou p ap ka asimile byen rapid, w ap gon bagay ou manke, ou p ap gentan gen baz la. Se poutèt sa, ou gade yo selon lòd sa, ou ale premyèman, ou gade yon videyo sou prezantasyon jeneral, answit ou gade bonus binè lan, ou gade matching bonus, ou gade residual income, ou gade fear of loss, ou gade quadrant rewards, apre sa, ou gade streamline bonus lan ki se youn nan fason ou rive ganye C1 yo pou ka rive rasanble yon pakèt. Pou ka mye konprann kounye la, nou prale dirèkteman sou chèn YouTube yo, paske nou konnen gen moun ki gen difikilte pou yo rive ale chèche videyo sou chanèl YouTube yo. Nou prale la, nou pran pa egzanp, nou prale sou Google dirèkteman. Nou la, nou vini la. Epi nan bar sa, nou pral di ke nou prale, nou bezwen ale sou YouTube. M ap ekri la youtube.com. .com. M ap efase sa ki vin dèyè la pou l pa mennen m dirèkteman sou chanèl pa m nan, paske m pa vle l mennen m sou li, m vle kòmsi se yon moun ki ekstèn ki bezwen ale gade yon videyo. Ok? Donk, epi m fè enter, li sipoze dirije m sou paj YouTube la. Un instant, entènèt la yon ti jan lan. Vwala, donk, mwen rive sou chanèl YouTube la la, kisa m ap gen pou m fè la, kote w wè ki ekri search, ki ekri recherche, mwen ap klike la, mwen ap ekri non chanèl mwen bezwen al sou li a, osinon m ka sèlman ekri Quad One an kreyòl, m ap jwenn yon pakèt chanèl yo ap pwopoze. Men mwen la, dirèkteman, m gentan konnen kote m vle ale a. M vle ale sou chanèl pa m nan, ki se online business lan. Mwen ap sèlman ekri mo kle a, depi w sèlman ekri Gaïcha Quad One, ou sipoze jwenn yo pwopoze w de videyo ke m fè yo. Ok. Gaïcha Quad One. N ap gade diferan videyo yo ap pwopoze m nan. Vwala, donk nou wè la, yo gentan pwopoze m yon pakèt videyo. Nou wè valè videyo yo pwopoze mwen? Menm jan tou, nou wè gen lòt chanèl yo gentan pwopoze m toujou. Vwala, donk mwen ap klike sou youn nan videyo yo. Tankou la, mwen klike sou sa, m klike sou videyo sa ki se 6 a 18 mwa sakrifis la. Lè m klike sou li, mwen desann pi ba, mwen ap wè non chanèl la ekri la. Ou wè kote gen imaj sa ki ekri Online Business Work From Home nan, mwen ap klike sou li. Lè m klike sou li, li pral ban mwen kounye la tout videyo mwen te telechaje yo. Li ban mwen la, se nan paj d'accueil la m ye. Yo ban mwen gon kote ki ekri videyo, on kote ki ekri playlist, kominote, chanèl, etc. Kòm se deyò mwen ye, mwen prale nan videyo. M te ka ale nan playlist la tou. Lè m al nan playlist la, m ap jwenn si moun nan mete videyo sou on sòt de, on fason pou ka retwouve tip de videyo, ou ka fè playlist. M kwè m genyen tou. Mwen, m gon playlist la ki rele videyo fòmasyon, mwen gen teknoloji a epouze, mwen gen tutoriel, donk mwen gen 3 playlist. Donk si se pa konsa l prezante, ou ka just al nan videyo a, ou defile tout. Ou wè playlist la, yo di m li gen 8 videyo ladan l, sa gen 3 ladan l, sa gen yon sèl. W ap sèlman klike sou yo, yo ap ba ou diferan videyo ki anndan l lan, e w ap gade tout sa w vle gade yo selon lòd la. W ap fè menm jan pou sa ki gen 3 tou, sa gen yon sèl, otomatikman w klike sou li, l ap ba ou tout. M prale nan fason ki pi senp lan, lè w sèlman ale sou videyo, yo ap ba w tout nèt, y ap ba w ni sa ki nan playlist yo, yo ap ba w tout nèt. Èske nou wè pandan w sou chanèl la, ou ale kote ki ekri videyo a, ou wè la ekri page d'accueil, kote ki ekri home nan, epi videyo, ou klike sou videyo, yo ap ba w tout videyo endistenkteman moun nan te telechaje. Nou wè nou genyen videyo men kijan pou ekri sipò, nou genyen videyo sou pwomosyon 500 euro an Bitcoin Code One genyen an, nou gen prezantasyon jeneral Code One, nou gen pwomosyon ki genyen yo, nou wè tout videyo yo. Ok? Epi sa ki enteresan la ankò, se ke nou ap jwenn videyo, padon, nou ap jwenn videyo, talè. Donk, nou ap jwenn videyo ki nan plan de konpansasyon, sa vle di ki gen binè, matching bonus yo, yo prèske twouve yo menm kote. Nou wè tout videyo nou wè? Vwala. Donk, nou gen videyo sou binè, videyo sou binè, Apre sa, nou ap jwenn yon videyo, sa se yon Zoom nou te anrejistre, nou telechaje l la. Ou vin jwenn matching bonus. Sa se yon videyo sou kòman pou peye avèk kòd kado. Answit, w ap jwenn Fear of Loss. W ap jwenn se videyo nou te fè sou aktyalite yo, tankou pwomosyon ki te vin genyen. Nou gen Stream Live bonus. Nou ap jwenn prèske tout videyo yo nan lòd, prèske nan lòd mwen sot montre nou an. Si n pa wè yo nan lòd la tou, n ap sèlman chèche yo nan lòd la, nou gade yo nan lòd la. Nou gen Code One Rewards, nou gen Residual Income, nou genyen, sa se yon ti videyo nou te fè sou kesyon kòman pou achte tikè nan Code One. Donk, nou gen tout videyo ou bezwen nèt. Nou gen prezantasyon jeneral an fransè, nou gen an anglè, nou gen plizyè prezantasyon jeneral an kreyòl, nou gen videyo sou bonus binè, nou gen sou matching bonus, nou genyen sou residual income, nou genyen sou fear of loss, nou gen sou Code One Rewards, nou gen videyo sou tout bagay yo nèt, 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 nèt. Sa se sou chanèl pa m nan. Èske nou wè non chanèl la? Osinon, nou ka sèlman ekri Gaïcha Code One à la seconde même, YouTube ap gentan jenere pou nou tout videyo mwen fè yo. Menm jan tou, gen lòt chanèl toujou nou kapab ale chèche videyo sou yo. Li pa oblije se sou pa m nan sèlman, nou konnen gen anpil lòt moun, lidè nan team nan, ki fè anpil videyo. Nou ka ale sou chanèl Minoye a tou, nou sèlman ekri Minoye Code One, nou ap jwenn yo ba nou tout videyo li fè yo tou. Nou wè, nou pa menm bezwen al ekri tout non chanèl li a. Dayè l tou an anglè deja, on gade n bay. Donk, nou sipoze jwenn yo pwopoze nou videyo li fè yo. Genlè m mal ekri l? Ok. Ban m mete espas, m dekole tout, ban m mete espas pou mwen. Vwala. Donk, yo gentan ban m chanèl li a. Mwen sèlman klike kote non chanèl la ekri. Epi lè m fin klike sou li, yo pral ban mwen l menm jan. Yo ban mwen paj dakèy la, yo ban mwen videyo, yo ban m playlist. Ou ka klike sou playlist la pou al gade diferan playlist yo gen, li genyen yo. Si se konsa w vle gade l. Nou wè li genyen la, li genyen plizyè videyo nan sa, sa gen 43, li gen kriptomonè, li gen sa w dwe konnen, li gen Code One. Donk, li gen yon pakèt videyo tou. Menm jan tou, nou ka just klike sou videyo pou pi senp. Nou klike sou videyo, e pandan nou klike sou videyo a, nou ap defile, n ap wè tout videyo ki te gen nan playlist yo, n ap wè tout. Li gen sou kòman pou konprann Fear of Loss, li genyen pwomosyon titanium nan, videyo li fè sou pwomosyon entèn, li genyen prezantasyon jeneral la, prezantasyon jeneral, tout moun dwe enskri nan Miggster, li gen residual income, li gen binè, li gen videyo fè tou kòman pou peye avèk kòd kado, li gen tout videyo yo tou, li gen yo tou, li gen binè, li gen matching bonus, li gen fear of loss, li gen residual income, li gen Code One Rewards, li gen streamline bonus. Donk, se menm bagay la, nou jwenn tout videyo la tou. Gen lòt chanèl tou nou ka ale sou yo tou, depi nou konn non l, oubyen nou just konn kèk mo kle. Mwen kwè chanèl Schneider a rele, Schneider, vitesse acheter, quelque chose comme ça. M ta sipoze jwenn li. Mwen kwè se yon bagay konsa chanèl li a rele. Oh. M pa wè l. M desann pou mwen. M ka mete yon lòt Schneider vitesse acheter. Ta sanble m pa konn ekri non Schneider. Code One. Vwala, donk yo ban mwen l. Kilè m pa t met G a? M pa t met G nan non timoun nan, sa fè pa ban mwen. Donk sa se chanèl li a. Donk menm jan nou wè la tou, nou ka sèlman klike sou yon videyo. Nou ka klike sou yon videyo, epi answit lè nou wè non chanèl la parèt, wè la, nou klike sou li, n ap fè menm jan, nou prale nan videyo, nou ap jwenn tout videyo li fè sou Code One yo e nou gade tout sa ki enterese nou. Poukisa m di sa? Se paske li enpòtan, lè nou jwenn plizyè moun ki ap eksplike nou, konsa n ap vin jwenn plis enfòmasyon, epi tout moun gon fason yo eksplike, ou konprann, chak moun gon manyè, yo gen yon fason de faire ki sanse, ki gen pwòp orijinalite pa moun nan. Donk, lè nou gade sou diferan chanèl yo, sa ka itil nou tou, gen yon enfòmasyon mwen ka di, lòt moun nan di l diferan, men lesansyèl, depi tout bagay yo kòrèk, ou ka gade videyo sou tout chanèl ki ap bay bon enfòmasyon konsènan Fodwan. M kwè gen chanèl lidè Michel la tou, ki se Legoise Michel, m kwè. Ban m gade pou nou. Nou ka al gade sou li tou. Ban m mete kod wan dèyè l pou si a pa yon lòt moun yo ban mwen. Met kod wan dèyè l. Si l konn itilize mo kle sa, nou ta sipoze jwenn li. Vwala. Donk, wè, m sèlman mete Legoise Michel kod wan nan. Li monte. Nou klike sou li. Lè nou klike sou li, nou desann pi ba. Epi nou ap jwenn non chanèl la parèt. Lè non an parèt, nou klike sou non an. Lè nou klike sou non an, nou jwenn paj dakèy la, answit nou ale nan videyo, nou ap jwenn tout videyo kolèg la fè yo. Wè, n ap jwenn tout li fè sou fason, nouvo fason pou kopye link ou, kòman li di Code One te peye residual income. Li fè plizyè ti videyo. Donk, pa ezite ale sou tout chanèl nou wè ki ap pale de Code One, ki ap bay bon enfòmasyon, ki ap di bagay yo jan yo ye a. Donk, an gwo, nou sot montre ou kòman ou menm pou rive al chèche videyo dirèkteman sou chanèl YouTube yo, paske gen moun ki di nou yo pa konnen kijan pou yo al chèche yo. M swete videyo sa a ede nou wè kijan. Donk, nou sèlman ale sou, nan barre de recherche nou, oubyen sou Google, nou ekri YouTube. Lè YouTube parèt, nou ekri non chanèl la. Nou pa oblije ekri tout non l, menm jan m sot montre nou an la, ou ka sèlman ekri Gaïcha Codouan, w ap tonbe sou chanèl mwen an. Ou ka sèlman ekri Minoye Codouan, w ap tonbe sou chanèl Michael la. Ou fè menm jan tou, ou ekri Legoise Michel Codouan, ou tonbe sou chanèl li a. Ou sèlman ekri Schneider Codouan, ou tonbe sou chanèl li a byen rapid. E lè w rive sou chanèl la, kisa w fè? Ou klike, pa egzanp, sou premyè videyo yo ba ou a. Answit, ou fè yon ti desann, ou ap jwenn non chèn nan. Lè w jwenn non chèn nan, kisa w fè? Yo pral ba ou paj dakèy, y ap ba w videyo, yo ap ba w tout enfòmasyon. Lè yo ba ou videyo yo, ou sèlman klike kote ki ekri videyo, w ap jwenn tout videyo moun nan te telechaje yo nèt, epi w ap gade yo nan lòd. Menm jan m sot di nou an, li enpòtan pou gade videyo yo nan lòd. E nan ki lòd ou sipoze gade yo pou ka byen gade videyo a efikasman e efisyamman, ou sipoze gade yo selon lòd nou pwopoze w la, si sa enterese w, byen antandi. Pa kont, gen kèk ladan yo ka fè yon ti sote, pa egzanp, fear of loss la, si w vle, ou ka gade l avan residual income nan, men li ap mye si premyèman ou gade yon videyo sou prezantasyon jeneral konpayi a, answit ou gade binè, ou gade matching bonus, ou gade residual income, ki se twazyèm bonus ki pi enpòtan, ou gade fear of loss, ou gade Code One Rewards, e w al gade streamline bonus li menm, ki enpòtan tou paske li se youn nan fason pou rive ganye rekonpans yo. N ap reprann pou ou, bonus ki pi enpòtan se binè lan. Se li menm ki star lan, se li menm ki vedèt nan plan de konpansasyon Code One nan. Se kòmsi lè w nan yon ekip foutbòl, donk ou tout moun ap konnen sa ki sipèsta. Donk li enpòtan tou pou ka konnen ki bonus ki pi enpòtan, se li menm ki jwe wòl sipèsta nou genyen nan ekip foutbòl yo. Se binè lan. Answit, nou vin genyen matching bonus lan. Aprè matching bonus lan, nou genyen residual income. Answit, fear of loss li menm ou ganye li yon sèl fwa. Apre sa, rekonpans Code One, ki se fason Code One peye nou chak 3 mwa. Gen yon lòt bonus, men nou pa tèlman pale de li paske se pa tout moun ki elijib pou li, ki se 15 pousan yo peye w lè w gen moun ki konsome nan live trades. Answit, avèk pool itilizatè aktif pou moun ki te enskri nan live trades Platinum. Donk, se te tou, se te avèk nou Gaïcha. Mwen espere nou konprann ti eksplikasyon nou sot ba ou sou kòman pou ou menm pou gade videyo nan lòd, pou ka gade yo efikasman, e kòman pou al fè rechèch videyo yo sou diferant chanèl ki ka itil ou pou mye konprann biznis lan. E pa bliye, a vitès ou rive konprann biznis lan, kantite efò ou deplwaye nan fòme tèt ou pou mye konprann li, se konsa w ap kapab mye prezante opòtinite dafè lan. E tan ou mye prezante opòtinite dafè sa, se tan li ap pi fasil pou jwenn moun rantre nan team ou. E ki di jwenn moun rantre nan team ou pi fasil, se ke ou gen posiblite pou bati ekip e w ap vin diplike, e sa vle di w ap rive ganye anpil lajan nan Code One.